7 bagay gason renmen lè fanm fè pou li sou kabann. E depi w fè sa yo pou li, li pa gen dwa janm bliye w. Li ka toujou kouche ansanm avèk yon lòt fi. Li ka toujou kite ansanm avèk ou, w ap toujou la nan tèt li, e l ap toujou sonje w, l ap toujou bezwen wè w, l ap toujou panse ansanm avèk ou, e l ap retounen vin jwenn ou paske w ap diferan de tout lòt fi yo. Paske sa m pral di la yo, se pa tout fi ki gen kran pou fè l, e pa tout fi ki konnen pou fè l, e gen anpil fi ki timid pou fè sa m pral di la yo, se sa k fè lè w ansanm avèk nèg ou, ansanm avèk mari w, afè timidite a mete li de kote, pa kite li gen pouvwa sou ou. M pral di w kisa ou kapab fè pou rann mari w santi l byen lè l ansanm avèk ou, pou l santi w diferan, pou l santi l nan po l, pou l toujou anvi wè w, pou l toujou anvi anbrase w, pou l toujou anvi w. Ou imajine ou gen yon nèg nan kay li pa anvi w, lè l soti l al travay li p ap di w cheri, li pa wè kilè pou l antre, men non, li pa fè sans. Ebyen m pral di w kijan pou konpòte w pou fè ti tèt mari w pati pou l toujou ap panse ansanm avèk ou. Avan m rive pi lwen, m ap di salut, kòman nou ye, m espere ke nou byen, m espere ke nou anfòm. Mwen, mwen trè trè byen gras a Dye, m espere pou nou tout bagay trè byen. Ki 7 bagay mesye yo renmen lè medam yo fè sou kabann ki fè ti kè yo bat, ki fè ti kò yo fè chè de poul, ki fè yo santi yo alèz, yo santi yo byen? Gason renmen yon fi ki divètisan, yon fi ki renmen ri, yon fi ki cool, yon fi ki pa timid lè l ansanm avèk li sou kabann, yon fi ki pa pè di kisa l bezwen, kisa l anvi fè, kisa l ta renmen fè. Wi, anpil fwa nou menm medam yo, nou toujou timid, nou toujou ap di etèn limyè a, nou toujou ap di konsa, a m p ap retire rad sou mwen, nou toujou ap konpòte nou yon fason pou nou mete nèg la mal alèz. Gen de fi, gen de gason ki konn menm pèdi bann yo nan bagay sa paske nou fè yo pa anvi kanpe ankò, nou fè yo pa menm sou bò nou ankò tèlman nou ap fè timidite, nou ap fè yon seri de bagay ki pa fè moun nan plezi nan moman an. Depi w te gentan konnen ou pral fè bagay ansanm avèk mari w, se mete w cool, se mete w alèz nan moman an. Gason renmen lè fi pran inisyativ. Pa egzanp, n ap bay ti blag, nou ap ri, w ap pase men sou li, w ap jwe ansanm avèk li nan kòmansman jiskaske nou vin alèz, n ap bo, w ap souse tete l, nou kòmanse fè lanmou jiskaske nou antre nan preliminè. Sa vrèman enpòtan. Ou dwe toujou pran tan pou kòmanse fè lanmou ansanm avèk mari w, si se posib pran yon ti glas, yon ti dlo, yon ti frèz, yon ti chantilly oubyen yon ti lèt Nestlé, jwi ansanm avèk moun nan. Toujou mete w nan yon pozisyon, m pa di w kapab fè sa tout tan non, gen de lè ou p ap gen tan pou fè jan de bagay sa yo, men pran yon jou spesyal, pran yon jou di cheri jodi an m ta renmen nou fè l diferan, pran yon ti tan lage ti dlo, al nan douch, benyen ansanm avèk li, pandan w ap benyen ansanm avèk li, kòmanse pase lang ou sou li, kòmanse fè lanmou ansanm avèk li, kòmanse jwe ansanm avèk li, fè m konfyans, sa yo, yo pi enpòtan ke lè w nèk ale w kouche sou do epi w bay mesye a mete bagay la. Non medam, fòk nou pa fè sa, m pa di se toutan nou kapab fè sa m di yo non, men anpil fwa li trè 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 enpòtan pou nou plis jwe. Gason renmen lè ou menm ou pran plezi nan sa n ap fè a. Li santi ke ou menm ou enterese, li santi ou menm tou ou pran plezi, se pa sèl li menm pou moman an enpòtan, se pa sèl pou li, men li enpòtan pou ou. Lè w moutre ke ou satisfè, ou santi w kontan nan moman an, pou m kapab byen esplike, ou santi ke moman sa nou ansanm nan, li pou nou de, li pa pou yon sèl moun. Gason renmen sa anpil. Retire timidite lakay nou, lè nou bezwen yon bagay, di nou bezwen l, si nou pa ka pale nan moman an, men fè jès, fè yon fason moutre ke ou alèz nan moman an, gason renmen sa, e youn nan rezon apre sa li pral ba w ti blag, li pral santi l pi cool ansanm avèk ou. Èske w konnen tant ou mete w pi cool se tant moun nan li menm li pa fè w sekrè lè l bezwen yon bagay, lè l anvi yon bagay oubyen si ke li gen yon bagay nan tèt li li te toujou anvi fè, li p ap wont di w sa, li p ap wont pale sa ansanm avèk ou olye l al fè l deyò oubyen li ap di lòt zanmi sa san pou otan ou menm ki madanm ni, ou menm ki mennaj li, li pa ka di w sa. Yon lòt bagay ankò mesye yo renmen wè, pran tan lè nou ap fè ti bèf pou mesye yo. Pran tan. Pa prese. Dayè lè w fèk kòmanse fè ti bèf la, m pa vin fè lekòl pou nou jodi an pou m di nou kòmanse fè l. Jwe ansanm avèk bagay la. Pase l nan bouch ou, sou po bouch ou, pase l nan nen w, pase l nan figi w, jwe ansanm avèk li. Moutre moun nan w alèz. Moutre moun nan nan moman an ou. ap pran plezi w, se pa sèlman vini nou vin fè yon ti antre soti epi sa pou ale lakay ou. Moutre moun nan ou kontan nan moman. Nou menm mesye yo tou, lè nou ap souse pou medam yo, moutre nou santi nou byen. Gade yo, kale je nou nan je yo. Pandan w ap souse, fè yon ti kite l epi leve gade moun nan. Pase men ba l dwèt, pase men nan tete l nan moman. Moutre ke w ap fè sa w ap fè a avèk plezi. Dakò? Moutre w ap fè avèk plezi. Youn nan bagay mesye yo renmen ankò, se lè ke nou teste lòt pozisyon. Wi, sa vrèman enpòtan. Lè se ou menm ki ofri mesye a pou l di, cheri, jodi a m anvi teste tèl pozisyon, m anvi fè tèl bagay. Oubyen cheri, jodi a m anvi fè l tèl kote, oubyen m ta anvi al fè l yon lòt kote. Men se ou menm ki deside, se ou menm ki di l kisa w vle nan moman an. Wi, mesye yo renmen sa anpil, si nou pa t konn sa, fòk nou kòmanse aprann fè sa. Men youn nan bagay mesye yo renmen ankò, se lè ke nou pa kache sa nou santi an, nou fè bri, nou eksprime moman an pa rapò ansanm avèk vwa nou. Pa fè gwo gòj, pa sere vwa nou. M konprann si gen moun nan moman an nou pa vle deranje, men fè l nan zòrèy li. Men mesye yo santi yo byen lè nou fè asis, lè nou ba yo ti son an. Sa enpòtan pou yo anpil, anpil, anpil. Pa kache mesye yo son an. Yon lòt bagay ankò mesye yo pi renmen, èske w konnen lè w nan moman sa ansanm avèk mari w, lè w moutre ou dous, ou santi w byen nan moman an, ou pa rapò fason w aji, jan ke w konpòte w, yo pran plis plezi nan sa ke yo menm sa y ap fè a, paske nan ekspresyon vizaj ou, jan ke ou konpòte w ansanm avèk kò w, jan ke ou mennen kò w, sa plis fè yo, sa plis ba yo plezi ke moman an. Fè m konfyans. Yon lòt bagay ankò, li toujou enpòtan pou nou fè ti danse pou mesye yo. Mete yon bagay nou konnen k ap fè yo plezi, fè blag ansanm avèk yo. Menm ke ou pa konn danse, men fè moun nan ri nan moman an, fè grimas, fè yon fason pou mete moun nan alèz, moutre ke ou menm tou, ou alèz, menm si ou pa konn, ou pa yon pwofesyonèl, men mete yon bèl ti kilòt sou ou, mete yon bèl ti rad sou ou, montre w ap danse. Ou pa bezwen konn danse non, franchman mesye ap pran plezi nan sèlman jès la ke ou fè a. Yon lòt bagay ankò, lè w bay mesye an enpresyon se li menm k ap domine w, yo pi kontan, yo santi yo pi satisfè, yo renmen domine. Se kòmsi lage kò w, moutre ke ou fè moun nan konfyans, fè l, li kapab fè w sa li menm li vle nan moman an. Pa sere kò w, moutre l li ka domine w. Si l vire w, lage kò w. Si l vle chanje yon pozisyon, pa kenbe kò w, pa moutre ke ou pa fè moun nan konfyans. Lè w moutre mesye an se li menm k ap domine nan moman an, fè m konfyans. Ou pa t bezwen dous, ou pa t bezwen konn fè bagay, ou pa t bezwen konn gouye, ou pa t gen yon pakèt bagay ou pa bezwen yon pwofesyonèl, fè m konfyans li menm l ap satisfè paske ou diferan, ou pa mefye w de moun nan nan moman an. Ebyen di m, èske w te konn sa yo, èske w te konnen pou w aji konsa lè w ansanm avèk mari w sou kabann, pou w kapab fè moun nan plezi, pou w kapab fè kè moun nan kontan, paske moman sa se yon moman pou nou toulède pran plezi. Dèfwa nou twò serye nan jan de moman sa yo, ki fè anpil fwa, menm si moun nan ansanm avèk nou, li jis vini pou l jete ti dlo a, men se pa paske nou ba li yon bagay ki pou satisfè l vrèman. Majorite relasyon w wè jounen jodi an ki genyen twonpri ladan l, se paske nou menm nou pa divètisan sou kabann, nou pa fè kè moun nan kontan, nou pa ri ansanm avèk moun nan nan moman an, nou pa mete moun nan alèz. Dèfwa nou pran twòp, nou moutre nou sè legliz twòp, nou manke relache nou nan moman yo, nou moutre nou twò serye. Lè w nan chanm ansanm avèk mari w, se ansanm avèk mari w ye, relache w, lage w, moutre yon lòt moun. Moun deyò pa bezwen konn kisa w ap regle nan chanm ansanm avèk mari w, men lè w ansanm avèk mari w, lage kò w. Lage kò w yon fason pou moun nan li menm li santi ke li an konfyans, li santi ke li byen ansanm avèk ou. M espere nou satisfè de videyo a, m espere ke nou gade jiske la. M ap mete yon fwi nan pati sa epi pou nou kòmante pou m wè jis kote ke nou rive nan videyo a. Mwen renmen nou anpil, n a wè nan yon lòt videyo e m ap kontinye pote bèl videyo pou nou. Pataje, kite yon like pou mwen, kòmante, sa vrèman fè m plezi. Bizou.